chèf kay la, m pral bay li kèk ti manje la. Fò chame nèg la, konprann. Lè m nan pwoblèm yo, m ap chante pou Kris. Pou li ex la, nou menm? Ah, li renmen ti manje m nan, wi. Al fè ti manje pou li la, li klip. M ap kite tout paresseuse de kote paske sa m vle fè a la, Dana pa la, fò m fè l kanmenm. Li ex renmen ti manje a, waw! Sa m pral fè la, sa m pral fè la, m pral mete l la, se pou li. Li byen ranje pou li, byen ranje koulè bagay mwen Dana pa konn fè souvan epi tou. Konprann? Byen sa. Yes, Dan. Yes. Mwen ba nou, ba manje a. E m pral met nan bouch li. E m pral met nan bouch li. Fè l bliye Dayana nèt. Kouto, fourchèt, fourchèt. Pa de kiyè. Lè m nan tristès yo, mwen rele w Jezi. Ka ou toujou ede m. Wi, Kris ou toujou la. Pou ede mwen, tanpri, vini ede mwen. Pou ban mwen lavi. Yes. Kòm mwen te renmen ti manje a, ti yon kou plis. Ya, ou mèt mete l la mwen, m ap pran l. Manje li ex, poukisa w manje depi tann dat sa? Non, ou mèt mete l la mwen. Ou pa di m Dayana nan tèt ou toujou. M ap manje l, ou mèt mete l la mwen. Dayana pa la li ex mwen la pou w, degaje w manje. Se pa sa m di w non, m di w mèt mete l la mwen, talè m a manje l. Manje li ex. Non, ou mèt mete l la mwen, mete l la mwen. Sa sa fè w manje, manje. M di w mete l sou tab la, talè m ap pran l. Bliye Dayana, Dayana m sanble a Dayana tèt koupe, ok? Fè kòmsi se Dayana ki te la. Pa konn sa w ap di a la non. M di w met manje a la mwen m a pran l epi w ap pale. Mete l la mwen. Jezi, se ou menm ki di nan pawòl ou, ou se Bondye inosan yo. Se ou menm ki di nan pawòl ou, ou se Bondye inosan yo. Se nan ou m kwè. Se ou menm ki di nan pawòl ou, Senyè. M pa dwe fè adiltè. M konnen m marye, m pa janm konnen m twonpe mari m yon jou. Gad nan sitiyasyon m twouve m. M pa janm konnen m pran menm telefòn yon moun ki pa mari mwen. Gad nan ki sitiyasyon m twouve m. Oh! Mari m mete m deyò tankou chyen. Senyè, m pa mande w pou fè okenn mal rive moun. M pa konn sa k dèyè sa k rive a. Men si se yon moun ki ta dèyè sa, Senyè, Pa kite mal rive l. Chanje kè li, chanje panse li. Fè Senyè yon jou vin temwanye pou m rejwenn mari m bak. M pa konnen Senyè, sa t ap yon jwèt, m gen dwa rive nan moman m pa ka padone l, sa l fè m nan di. Men tanpri Senyè, si se yon moun ki te bay sa, chanje kè moun sa non Bondye, chanje kè l Senyè. Oh Bondye. M santi m pa gen fòs ankò. M santi m pa gen fòs. M pa gen fòs. M pa ka pale. M pa ka priye. Manje an bon w ap manje l, se si. M pa di w li pa bon non. M te di w li gentan bon deja. M di w m just mete l la. Men m just kouvri l pou ou, w ap manje l talè. Ou pa bezwen kouvri l, m ap manje l talè. Mèsi. Ok. Pa gen pwoblèm. M espere w ke w manje l, ok? M ap manje l. Bon, DX, m pa manje la toujou. Ya, m pako fini, m ap manje l. Manje. M ap fin bwè sa anvan, m ap fin. Daan ap twonpe w avèk nèg, Daan ap plede. Mwen bagay sa, m son bagay, aktyèlman la, menm sa w pa fè tout sa m ap fè la ki deranje m. Mwen menm si m te nan pozisyon sa, m t ap fè Dayana sa. Dayana pa moun. Se sè m li ye, mwen pa moun. Sa k di w bagay konsa? Sa k di m bagay konsa? Wi. Wi, sa fè la fò. E sa fè Dayana M di w met manje la mwen pou mwen pede pale. Non, ou pa ka tiye tèt ou poutèt yon Dayana. Sa k di w m ap tiye tèt mwen, m ap bon bagay. Non men mete bagay la la, ou pa ka pede bwè pou wè san rete DX, fò w manje. Kot Dayana ye la, l wè l nan bra nèg la k te vin la. Li nan bra nèg la k te vin la. Men ou toujou ap pale pawòl pawòl ou pa konnen. Sa m pa konnen tou DX. Ou toujou ap pale pawòl ou pa konnen. Sa m pa konnen tou DX. Sa m pa konnen tou. On sèl bagay mwen menm sa m te ka di w. M te di w sa deja. Kale je w paske kòm Dayana pa isi ankò men m pa kwè kay sa si w son gason tout bon Dayana pa dwe met pye l la ditou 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 l pa dwe met pye l la paske sa se pa posib sa se enjistis oh my God antouka m la pou ou mwen la mwen la pou ou mwen la pou ou DX mwen la pou ou mwen la pou ou nan tout sans ok. Ok? Mèsi, mèsi, mèsi bokou. Tèt la fèm mal ba sezisman Dayana jiska prezan aprè tout jou sa fè tèt m ap fè mal m pral fè yon ti kouche nan chanm nan. E sesi, si w bwè ou sou ou pral kouche la m a vin leve w al kouche nan chanm nan sa w panse? Dayana pa la nou ka kouche ansanm. M bon kote m ye a, m bon. Men Dayana pa la direksyon ka dòmi ansanm. Mwen di w mwen bon kote m ye a. Kòman, al nan chanm pa w, kòman n ap kouche ansanm la? Men pa gen moun la e mwen avè w ki la, sa sa fè? Sa pa vle di al nan chanm pa w, oh. Ou pa gen chanm ou? Yes. W ap pran pòz malè? Hum. E m konnen w pa malè vre. Hum. Ti lam mwen nan tout fason. M pa konprann, m pa konprann ti dam sa menm. Pede pale pawòl li pa konn, pa menm konnen menm, l ap pede pale nan pawòl moun. Ti lam mwen nan tout fason. Ou gen chanm pa w, al dòmi nan chanm ou. Pwoblèm mesye. Oh oh. Humm. Pwoblèm pap fini nan lavi sa. Humm. Ou pa janm wè m depi lòt jou? Yeah man, nou pa janm tande vre non apa. Pwoblèm sou pwoblèm patnè m. Kòman pwoblèm nan? Sa k gen ankò menm? Nou konn lòt jou ou sot nan vakans avèk madanm ou menm. Ah monchè. Nou pase yon bon moman lòt bò a, mwen menm e ansanm avèk Vi, nou tout pase yon bon moman lòt bò a. Kòman pwoblèm nan? Bon m te pale w monchè, depi lè n ap sot nan vakans, depi lè n antre a, Konprann? M pa konnen te gon move vibe la. Bon, sa pa menm pran yon 2 jou menm. Oh, pandan m chita lakay la m ap gade televizyon konsa, epi m tande sonèt mwen sonnen. Lè m al ouvè pòt la, M wè se yon nèg avèk yon flè. E, jou fèt manman an, dimanch dènye pase, wi. Yeah, yeah, yeah. Epi kounya, sa m wè l pote, m tande l pote flè. Li pote flè kòman? Pou lòt sè a l pote flè a oubyen? Ki pou lòt sè sa monchè? Konprann? Pou madanm mwen. Kon, ou pa fè blag monchè. Kon madanm mwen men. Kòman blag sa? Bon mwen menm m sezi tou. M si tèlman sezi monchè. Bon m oblije m play along, ou konprann sa m ap di w la, m fwa di misye ke se, kounye a lè m mande l pou kiyès pote flè a, ou konprann, li di m konsa ke se pou Diana l pote flè a. Ou kwè pa twonpe misye dwe twonpe kay bagay sa yo? Nèg la pa twonpe l monchè, ou konprann sa m ap di w la, nèg la pa twonpe l, ban m di w sa e kòmansman. Kounye a, m di misye ok antre, men m te konnen misye twonpe l, twonpe l vrèman. Konprann? Pase m konnen yo sanble. Kounye a m di misye antre. Epi, ou konprann, bagay la si tèlman frape m la, m t ap bwè yon bagay la, m t ap bwè yon bwason, bon, m ba misye enpe bwason, m di misye ok, ret, ou konprann, ret tann, pase m konnen. Ou pa wonfle misye avèk chaplèt lòt bò a menm? Ah, monchè. Wonfle, bon, sa pa t menm nan tèt mwen menm, monchè. M si tèlman sezi. Nèg la gen dwa fè, misye gen dwa ale nan move adrès tou. M si tèlman sezi, monchè, nèg la pa ka, li, misye pa al nan okenn move adrès. M pale a misye tankou se de zanmi. Epi kounye a, misye di m konsa, wi, se Diana l vin wè. Kisa? Epi, wi, sa fè, one, sa fè plizyè fwa yo te soti ansanm. Bagay sa yo, se li menm li vin wè. Kounye a, mesye yo soti ansanm. Wi, men jis kounye a, m toujou kwè ke se Diana, e pa, ou konprann sa, e pa madanm mwen. Epi kounye a, bon, men madanm mwen te prèske, paske l t ap lage travay bonè jou swa sa. M di, ok, fè yon ti chita. E nou fè yon ti chita ret tann. Oh, lè madanm mwen antre nan kay la, vrèman vre, misye al pot flè a ba madanm mwen. Kounye a men. Oh, sèke yo kontre, yo kontre an madanm mwen fò a di, madanm mwen fò a di, li pa rekonèt misye. Bon, madanm mwen tonbe, bon, lè l di, li mande, kounye a, ou wè, mesye a pote flè, ba l flè a, m la m ap gade tout aksyon yo. Yeah, yeah. Kounye a, lè mesye a ba l flè a, epi misye menm, Pase gen lè l te di misye se frè l mwen ye. Oh, wow. Oh, oh, jan w tande a, papa. Kisa? Jan w tande a. Epi kounye a mwen, m ap gade manmzèl, m ap swiv. Epi kounye a manmzèl kòmanse di non l pa konn misye. Konprann? Li pa konn misye. Men sa pa fè sans. Pase depi l wè madanm mwen, li lonje flè a ba li, kounye a misye di konsa ke, bon sa fè plizyè fwa l soti avè l. Madanm, manmzèl di konsa ke li menm li pa konn anyen. A, monchè, se lè sa m ap di misye kiyès moun mwen ye. M byen rilaks, m poze m. Konprann? Epi kounye a lè sa m ap di misye kiyès moun mwen ye, bagay sa yo, bon misye di non, li te soti a madanm mwen plizyè fwa, bagay sa yo, kòm li konnen se fèt manman l, te pote flè, te pote kado, bagay sa yo. Men m fè yon sezisman. Kounye a lè, kounye a lè misye di, kounye a, lè m di misye, ou si se pa, Se de lòt sè a l ap pale, misye di m non, misye di m, oh, misye gade madanm mwen lan, li di m non, se avè, wi, se avè madanm mwen, avè plizyè fwa yo soti ansanm. Madanm mwen di non, se pa misye. Konprann? Avè madanm mwen di non, l pa rekonèt misye. Men si l pa rekonèt li, kòman l fè al nan kay la? Men se sa m di w, monchè, li konn adrès tout bagay, e pa premye fwa flè vin nan kay la, e pa premye fwa, cheri, m t ap di w tout bagay. E sa fè mwen ak madanm mwen, ya, nou te pran yon ti vakans, nou te al, ou konprann, nou t al, ya, nou t al reflechi bagay yo, egzakteman, monchè. Kounye a pwoblèm pi rèd. Pwoblèm pi rèd, monchè, m pa Bon, kounye a, sa w fè nan ka sa a menm? M fache, m fout salopèt la deyò. Ya, m mete l deyò. E manmzèl p ap tounen lakay la ankò. M fini avè l. M fin, l ap pran pòz li pa rekonèt misye. Li konn misye trè byen. Wi, l konn misye trè byen. Paske depi nèg la wè l, nèg la gentan wè se li menm. Ah, men, men, Ou konprann sa m ap di w la, kounye a manmzèl ap pran pòz, o, manmzèl ap pran pòz, li pa rekonèt misye. Sa pa fè sans, monchè. Konprann? Sa pa fè sans. M pa egare, monchè, sa vle di ke jan bagay la fèt la, li di, jiskaske l ap pale avè nèg la, sa vle di se, li rete avèk yon frè, li rete, wi, ou konprann sa m ap di w la, so. So ou menm ki frè a? Mwen menm ki frè a. Manzèl pran, manzèl pran pou makak. Oh, pi rèd, monchè. Oh. Wi. Li ta kale yon fig met nan Oh, monchè, bon, bon, pito l te fè sa pito. Wi, Men ou kwè, men ou kwè, ah, m kwè, bon, m pa konnen, se jan madanm ou se yon moun ki nice, man, ou kwè l ap fè sa avè w? Men m sezi, bon, men m sezi. Bon, m bon, Kounye a, lè sa lè yon bagay konsa fèt, monchè, bon, prèv la devan zye w, sa w ka fè, ou pa ka fè anyen, non. Ou pa ka fè anyen. Wi, oh, ou pa ka fè anyen. Bon, men m di w konsa ke m ti jan m depoze m, trè poze m cool a misye. Konprann? M te ka frape misye lakay la, se tèlman lè misye di m sa, men Sa vle di, ou konnen n ap viv nan yon peyi ki si tèlman delika, bagay sa yo, so. Oh, non monchè, m poze m. M poze m pase si w pèdi tèt ou pou fanm. Wi, si w pèdi tèt ou pou fanm nan, ou wè depi w tande swa yo depòte w, swa yo mete w nan prizon. Epi. Men e sè a, èske w pa sispèk sè a anndan? Èske sè a pa tris? Kòman w wè sè a? Paske e fanm konn tèlman gen bagay lakay yo. Bon, ou konnen sè a. Se sè a k fè sa tou wi. Non, sè a pa konn anyen. Ou pa konnen sè a yon ti fou li ye tou. Li ye, anben se sa m di w menm. Gen lè se li k fè sa wi papa. Li menm ki fè sa. Ou pa janm konnen paske si madanm ou pa t janm konn fè bagay konsa. Manmzèl pa konn soti monchè. Manmzèl ki kote manmzèl ale? Non. Ok. Ki kote l ale? Sè a pa soti. Tout lajounen anndan kay la l rete. Ou konprann sa m ap di w la, li pa konn moun. Li pa konn moun pa bò isi a. So men, ou konprann, non, m pa konnen jan misye pale a, li konn madanm mwen vrèman. Ou konprann, men mwen di w m sezi. Ou konprann, yon bagay m pa t janm panse te ka fèt. Men vrèman l fèt kanmenm. Paske misye ap di, ou konprann, li soti a madanm mwen plizyè fwa. E, e, Oh! Menm soti plizyè fwa, wi? Oh! Bon, tande, sa w ap di la. Soti plizyè fwa. M fout manmzèl deyò, m voye tout bagay li yo la, m ap ret tann li vin pran lòt bò a la. Men, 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 sa m swete fò ta fè yon ti pale ansanm avè l. Bon, ki pale m pral fè ankò? Bon, gade. Paske pou ta chache konnen. Oh yeah. Ou chita la? Mwen chita la, wi. Anfèt, m kapab di w ke m vrèman apresye ti moman sa yo. M te manke w anpil, m kapab di w sa cheri. M te manke w anpil, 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 anpil. E sitou lè Dayane te lakay lan, nou prèske pa t gen tan pou m te fè ti biwo nou, pou n sòti ansanm. Menm lakay lan, nou prèske pa t ka fè bagay, paske m kapab di w, manzè te prèske yon pongongon, ou konprann? Lè nou gen ti tan nou ansanm pou nou kòmsi bwè ti diven, ou konprann, gade ti movie nou, epi al anndan, epi enjoy nou, but manzè te toujou la. Dayane sa te yon pès vrèman. Yeah, yon pès li ye, yon pès. M kapab di w m vrèman renmen ti moman sa yo. Gade, nou sot pran anpil bèl ti plezi la. Konprann? But m ta renmen nou kontinye fè bèl ti moman sa yo, epi pou lanmou nou kontinye ansanm cheri. E koneksyon mwen nou gen ansanm nan la cheri, m pa kwè l ap dekonekte menm. M swete e pa Dayane ki te pwoblèm lan sèlman. Non, manzè se te youn nan pwoblèm yo cheri. But kounya la m panse nou 100%, nou anfòm cheri, m panse n ap ale pou devan, pi devan. Yeah. Wow. M renmen souri w. Wi, mèsi. Chak fwa w souri, m santi kòmsi se yon anj cheri m ap gade nan devan zye m. Vrèman, j'aime ta sourire chérie. Mèsi. Yeah. So aprè sa, sa n ap fè aswè a la aprè? Men mache toujou. Sè a gen dwa ranje tou menn, ou pa janm konnen menn. Sè a gen dwa ranje fè bagay la konsa menn. Bon, sa vle di bon. So madanm ou se madanm. Pa gon bagay ki enposib men m pa kwè sa sa w ap di a li gon verite ladan l paske sè a pa sòti. Non paske. Sè a pa ou konprann sè a tèt li pa byen. Men lè w al travay, lè w al travay èske w gen kamera lakay la pou veye sè a? Wi, bon m gen kamera. Bon èske w gen tan pou veye pou veye kamera yo? Men se sa m di w. Se sa m di w, manmzèl gen dwa fè bagay la tou wi papa, ou pa ka. Ou panse manmzèl ka fè yon bagay konsa? Li ka fè l, fanm wi menn. Fanm pa gen anyen y ap fè. Fanm nan gen yon bagay ou gen dwa wè yo la avèk yon moun. Lè w di yo konsa ou kenbe l li di w non sa w wè a e pa sa wi. Enben bon se sa k rive mare a madanm mwen. Nan men sa m di w menm ou gen dwa wè Se sa wi, se vre. Manmzèl, ou konprann, avèk, manmzèl fè rizèz, li kriye, l bagay, bagay sa. Ou menm mete l deyò, paske jan bagay la fèt la la, m pa t ka sipòte. Men jan mwen, jan mwen figi w ye la, ou pa ka di m ou pa chanje manmzèl menn. Ah, monchè, ki chanje manmzèl sa, monchè? Madanm ou se madanm pa w men, si yon bagay ou bon. Bon, wi. Madanm ou se madanm. M pa konn sa m fè, nan, m pa mete, ah non monchè, oh. M ap sipòte yon bagay konsa monchè. Madanm ou se madanm pa w men si yon bagay fèt, e ou ka jere bagay yo. Ah monchè, m fini avè l. Men rès bagay li m ap ret tann li vin pran la m ba l divòs. Bagay serye m ap di w la. Non monchè, ou pa ka. Men bagay yo pa konsa menm. Men se konsa bagay yo ye, bon kijan pou yo ye ankò? Se pa bagay tankou bay divòs. Kijan pou yo ye ankò? Bay, m swete ou just ou ta eseye. Ou gen cash app, m ap voye ba ou. W ap voye cash app? M ap voye cash app. Men pa gen pwoblèm non men. Yeah. Ou men just mete nimewo a epi. Yeah, m gen la, m gen la. Yeah, m ta swete ou jere bagay yo yon lòt fason. Enben, pa gen pwoblèm, mèsi. Ah monchè, mwen m pa konn sa m fè la, men mete manmzèl deyò, m mete l deyò, m mete l deyò nèt. Non monchè, fò w jere bagay yo yon fason. Paske jan bagay yo vini la, m pa gen chwa ankò. M ta swete e pa sè a k ap fè sa papa. Bon, sa w di a, sa vle di ke sè a fè, sè a gen dwa renmen w anndan, l ap fè bagay sa tou. Sè a yon moun fou l ye men Sa w di a, m pral gade pou wè sa posib, ok? Ya, tcheke pou wè kòman manzèl. Nenpòt sa k pase a, m a di w. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Ok, patnè m, dakò. Pase yon bòn jounen. Ok, you menm tou. Thanks. Yeah, man. Yeah. Mesye, nèg k ap pase tray a fanm vre papa, se yon pwoblèm wi, man. Jan m wè misye ap byen vire avè manmzèl la, e pou l al pran nèg sou nèg la, mesye, depi, bon, mwen m wè ti figi misye la, mwen, franchman, m sezi. Paske jan figi misye ale la. Manzèl pa wont li fè nèg vin nan kay la sou nèg la aah fanm humm m pral marye la tou humm map veyel anwo kòm anba jan Roody Roodboy di bagay la la follow Instagram follow tout kote mwen men pa follow map follow sèlman map fout veyel map met GPS tout kotel pase. M pap kite fanm vin banm pwoblèm. Mache toujou se jan n fin bwè la se mache w vle mache lakay la pou n ale pou n fin fè rès yo. Ebyen kòm Dayane se te yon pèsekisyon tankou yon pongongon kòm li pa la ankò n ap pral enjoy aswè a? Oh Ann al enjoy. Ebyen ok. Cheri ou bèl wi. Ale m al pale a Dirèk sa, paske Dirèk sa vrèman derespektan pou pran fi an, pou mete l deyò lakay li. Pou Dirèk pran Dayana l fout li deyò. Oh! Kisa fi a fè pou l merite sa? M pral bezwen konnen poukisa Dayana deyò. Pandansetan Dayane ret anba vant li. Kay la gen sonèt wi. M pa konprann. Ou wè m ou pa menm di m bonswa menm pou salye mwen epi w ap di m kay la gen sonèt. Men li pa kesyon, ou vini la m frape yon pòt, ou ouvè pòt la. Ou pa menm mande m kisa m vin fè la, kisa m vin chèche, ou annik w ap di m kay la gen sonèt. Non m di w li gen sonèt, ou pa menm frape fenèt la konsa e si l pete. M di w li gen sonèt, ou wè sonèt la menm. Sa l ap gen l ap pete a? Èske m ka antre mesye pou m ka fè yon ti dyaloge ansanm avèk ou? Mwen konnen de kisa w ap pale, antre non. Wi men mwen. Kòmsi w p ap ofri m chita? Chita non, chita. Bon, kanape a la menm ki pou di w chita? Wi, totalman. M pa etranje, men sa k ap pase a la m pi rèd ke etranje. Sa k ap pase menm? M vin la, m vin pale avèk ou depi nan pòt la lè w gentan an bandisyon e w konnen e zanmi Dayana m ye. E w konn sa k fèt la fò m ta vin kote w. Mwen pa nan bon sans m. M pa nan bon sans men sa fè m konsa. M pa nan bon sans. Ebyen mete pye w sou tè mesye pou m ka pale avèk ou. Pye m pa sou tè? Ou mèt pale, ou mèt pa pale non, ou mèt pale, m ap koute w. Kot Dayane? Dayane pa la. Dayane pa la? Non. Bon, m ta renmen konnen poukisa Dayana deyò menm. Li pa di w sa k pase? Ebyen, Dayana di konsa se yon mesye ki te vini la, epi. E pa mesye non, mari l, mari l te vin la pote flè pou li. Kòman e mari? Bon, e ou k mari Dayana? Mwen ki mari l? Non, m pa mari l, se frè l mwen ye, se sa l di mesye a. Kòman alò Dayana k tap di yon bagay konsa? Enben. Ou pa mande l? Talè Dirèk, ban m di w yon bagay. Se li menm ki di mesye a se frè l li ye avèk yon frè l, avèk yon frè l avèk nan kay la wi. Rekalkile w de madanm ou. Ou konn kòman madanm ou ye. Ou konn ki tip de moun madanm ou ye. Rekalkile w ankò. Pou kounye a m pa konnen menm, m pa konn ki tip li ye. Si l chen, si l chat. M pa konnen anyen menm. Anyen nan kategori sa w pran madanm ou Oh, oh, bon sa w vle m fè? Sa w vle m di? Bon m di w mesye a di ke madanm mwen di se frè l mwen avèk yon frè l lap viv nan kay la, li vini la pou fèt demen pote flè pou li bagay tout bagay, se menm nèg sa ki te voye flè premyeman an ki di ou konprann ke li te di li pa rekonèt mesye a e menm li menm. Bon m di w yon bagay Mesye a sòti avè l plizyè fwa tout bagay. Bon m di w, gen de pafwa se nan neglijans nou nou menm gason Nou konn fè nou pèdi yon bon madanm. Kòman nan neglijans mwen an? Nan neglijans ou, konsa. Bon ou menm ou te la ou wè bagay la pase, flè te vin la ok te gen ti bagay bon malgre sa m pase yon trè sou sa, m al nan vakans a madanm mwen nou pase yon bon moman ou menm avè Wad te la tout bagay ou wè tout bagay kounye a m retounen m jwenn menm bagay la ankò ou di nan neglijans mwen nan machè la di m bagay konsa kòman nan neglijans bon sa ou vle m fè? Se lè m vin la, Dayana di m konsa te gen flè k te vini sou non l. Paske mwen menm, mwen menm kote w wè m ye la, si m te la, epi te gen flè k te vini sou non Dayana, m t ap konn ki moun ki voye l. E m te pale Dayana, se nan fè grimas, fè nan makak li, paske pwoblèm nan anba men nou la. Of course m konnen yon bagay ke m pa konnen. Of course m konnen. Se te depi kay Linda wi. Dayane pa janm vle wè Dayana. E te depi lè m te konn al Ayiti al vwayaje ansanm a Dayana, lè nou rive lakay li. Dayane pa janm vle wè Dayana. So tout sa k pase a la, ou pa wè se gon men dèyè l ou t ap viv a madanm ou byen pwòp. Epi pou annik konsa sa rete, madanm ou se lekòl, legliz, lakay. Epi kisa madanm ou fè ankò? Se pa yon moun ki menm, menm lè w konn di Dayana ann ale nan yon restoran, Dayana di w non l pap fè yon pa l pap deplase, sitou fò l ta bezwen aprouval ou, epi ankò jan l ye nan Bondye, li pap janm fè yon bagay konsa. Kounye a w gentan konnen Dayana te gen nèg kap vin la. Men moun ka chanje a nenpòt lè, moun ka chanje a nenpòt lè. Sa vle di madanm ou chanje? Wi, oh li chanje de kòman m wè chanjman. Li chanje. E sa fè men e sa fè mwen avè w li ye? Si avèm li ye. Avèw li ye. Poukisa w pa mete kòw deyò tou pou w al chache madanm. Bon m mete kòm deyò a vle di bon. Men Dirèk ou konn kisa m ta di w, jou w ta reyalize ke Dayana pap ba w manti kòman w ap santi w? Genlè w pa tande sa m di w la. M di w nèg la chita la. Men m ap esplike, okontrè, m envite nèg la nan kay paske m te vle konn plis bagay, ou konprann sa m ap di w la. M di misye wi se frè l mwen ye, l chita la bagay, m poze misye de kesyon, misye di wi, li soti avè madanm mwen plizyè fwa, se li menm ki te voye flè premye fwa, kounye a se fèt dèmen l ye, kounye a li pote flè. Ou pa santi se yon fim k ap jwe? Men si se yon fim k ap jwe, fim sa byen moute. Enben son fim ki byen moute wi, epi sak pi rèd la ankò yo pran ou menm pou yo mete nan fim nan pou yo fè, ou pa wè yo jwe w. Kòman yo jwe m nan? Yo jwe w nan fim nan. Yo jwe m. Yo jwe l pito, e pa kounya li menm ki deyò. Enben paske wap fè grimas wap fè makak ou met madanm ou deyò. Paske ou wè fi sa son bon fi ou genyen. Kounya lè w pral vin reyalize, li te bon, lè w pral vin reyalize, tande m di ex, lè w pral vin reyalize ke Dayana pap ba w manti, ou pral vle vin pran l back men se mwen di ex ou ta mete m deyò anndan kay la se mwen ki te madanm ou, m pa tap kyè pou ou, m tap just al chita, m al tande ti mizik mwen, m ap bwè de twa byè, m ap relax mwen, se sa m tap fè. Ou konprann sa m di w lan? Ah menm bagay nou ye, kite mele mwen. Menm bagay nou ye? Wi. Non non non. Bon Dayana pa menm nan pouy mwen menm. Li pa menm nan pouy mwen paske kounya ki Kounya li genlè depase w. Non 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 li kite li kite lap pran mete sak atè fè grimas fè jèn kriye oh oh poukisa tout bagay sa yo la. Wap vin pase pou pi bon lan. Wap vin pase pou pi bon lan ou menm menm ou tèlman pa fè anyen wap fè la planch a Dayane nan tout lanmè wap fè tout afè ou menm ou toujou ap ranse nan pawòl mwen. Kòman m toujou ap ranse nan pawòl nou tifi a nou wè son kretyèn li ye lap priye nou pranl nou pranl nou pranl nou fel fèl tèt li cho tèlman nap fel fèl nap fè grimas fè makak ou menm nan. Ou menm, ou toujou ap antre bouch ou nan pawòl pa. M ap di verite, m ap di verite, se zanmi m li ye, se tankou sè nou leve. Wè, tankou sè, m ap pale wa de ou, ou menm, e bon bon fanm ou ye. M ap pale wa de ou, m tande w ap pale, o li pral fè sesi, li pral fè sela avè w. Fò m pale wa de ou. Mete w tout la fi tou. Dayana pa ret la ankò. Ale kak mete w deyò, pa vin fè m fache la. Mwen menm ou mete deyò. Mete w deyò. Mete w deyò. Se pa madan Wal ou ta ye la, m t ap fout ou kèk bon chaplèt. Mwen ou t ap bay bon chaplèt vre wi. W ap foure bouch ou, w ap foure bouch ou nan bagay ki pa gen bagay. Demaske w devan m nan. Mete w deyò. Dayana pa ret la ankò. Ok, m pa gen pwoblèm ansanm avèk ou. M pa gen pwoblèm ansanm avèk ou. Non, non, non. Malpouwont. Mete w deyò. Mete w deyò. Mwen di w konsa depi ke w foure bouch ou nan pawòl moun. Ki verite w pale la? Sa p ap fini konsa. Mete kò w deyò. E ou mèt di sa. Non, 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 m pa foure bouch mwen nan afè moun non. Mwen di verite. Sa mete w kò deyò, pa fè m pale anpil la. Mete w kò deyò, mete w kò deyò. M di verite, Ti. Fò m pale wa de ou menm. Ki verite w di? Ki verite w di? Ou mèt al pale. Epi sa p ap fini konsa, tande Ti. Sa p ap fini konsa. Si yo voye w la, si w pa wè m. Ok. Tounen, pa tounen la. Merde, sante moun. Nou fout tout se menm. Pale wa de ou menm. Salòp, li pral marye avè w. Nou tout se menm bagay nou ye.